Et salut, salut encore une fois mes bien-aimés. Salut ma famille, mes amis, nou tout ki te gen chans ki te gade videyo avan yo. Nou salye w e ou menm ki ap gade jodi an ki se premye fwa, n ap di w fè yon ti retounen al gade videyo presedan yo, petèt w ap ka konekte a sa ke nou pral di jodi an. E mezanmi, waw! M panse nou tout nou te gen chans nou te regale avèk yon sèl chè, yon sèl chè, oh mezanmi. Wi, yon sèl chè a te anpil gen koze, malgre ke gen pwen ke nou pa t rive mansyone, tankou finans, tout bagay sa yo, yon sèl chè. Men m panse ke nou te an pwofite de sa. Men jodi an, ankò yon fwa, nou pral devlope yon lòt pwen ansanm avè w. Jiskavan, pa bliye ou menm ki fèk branche, like li, si w poko like, si w poko subscribe, ale sou paj YouTube lan, subscribe, e pa bliye ou sou chanèl la, ou sou paj sa, ki se Mari ak Madanm k ap pale. Amen. Yes, Mari ak Madanm k ap pale. Se sou paj sa w ye, mezanmi. E non pa mwen se frè Pierre Marie Charles e bèl madanm sa se Cathy Charles. Oh yes, c'est ma femme, c'est ma femme, c'est ma femme. Ok, ok, ok. Oh yeah. Ok, nou pa vin pou sa, mezanmi. So, ann antre nan koze serye. Ann antre nan bon koze. Mezanmi, jodi a, nou vle pale de distraksyon. Kisa, avan ke pou nou antre pou nou ta di distraksyon ki distraksyon de tout bagay, kijan distraksyon defini? Nou konnen distraksyon defini kòm tout pwen, tout objektif, tout bagay ki sou yon chemen, ki ap chache dekonsantre w, eskize, ki ap chache dekonsantre w oubyen ki ap chache, kòm te ka di a, retire lespri w sou yon objektif. Konprann? Se sa nou konnen ki yon distraksyon. Ok? Men, nan maryaj, se kijan distraksyon an vini? Kisa k ka yon distraksyon nan maryaj? Sa, se kesyon kle an. Kisa ki ka yon distraksyon nan maryaj? Premyèman, nou ka jwenn li, li ka fanmi, ok? Li ka fanmi, li ka timoun yo, ok? E li gen dwa zanmi, li gen dwa travay, e answit swit gen anpil lòt bagay ki ka antre, ki ka koz yon distraksyon nan maryaj. Paske pa bliye, maryaj lan, lè nou fèk marye, pa bliye, nou de moun ki leve diferaman. Mari an leve diferaman, madanm leve diferaman, yo chak leve avèk konsepsyon e opinyon yo diferan. So kounya men de moun sa yo ki ansanm. Si nou de a ki vin ansanm, so kounya nou bezwen tan pou nou bati ansanm, tan kòm te ka di an, lè m di bati an, m pa pale materyèl, men m bati e mantalman. Pou nou bati mantalman, pou nou ka vin sa k rele yon sèl chè, ki se emisyon lafwa pase ke ou te wè. So kounya la, men ou menm ki bezwen tan pou bati mantalman, ki e di pou ap bati ou menm avèk madanm ou. Pa bliye nou di w, travay la ka yon distraksyon, maryaj la ka yon distraksyon, paske si travay la pran plis tan, ou pa gen tan ansanm a madanm ou, tan kòm te ka di an, pou nou kominike, tan ke kòm te ka di an, pou nou dyaloge, ok? M byen di kominike, m byen di kominike mezanmi, m pa di pale non, pale anpil non, paske defwa nou gen dwa pale anpil, nou pa kominike, paske kominike se mwen ap pale, madanm mwen tande m, li konprann e li reponn. Ok? Se sa ki kominikasyon. Li tande, li konprann e li reponn. Se pa mwen ki vini blablablabla, blablablabla, epi tande m sèlman. Fini. Non, sa pa kominike. Sa se pale. Ou pale, men li pa kominike. So, kominike an, kominikasyon li vin, se konsa li ye. Konprann? Se de menm tou, madanm pale, mwen tande, mwen konprann e mwen reponn. So, la nou kominike. So, lè w kominike konsa, Ki di nou konprann, sa vin koz ke nou gen tan pou nou build maryaj lan, lè sa nou pa tonbe nan distraksyon. Paske travay lan, li ka devye w, paske ou ka tèlman fokis nan travay lan, tèlman ou nan pran overtime sou overtime, paske ou vin di, bon, e manke lajan nan kay lan, so fò w fè plis income, piske w bezwen fè plis income, so kounya ou di, bon, m te gen yon sèl djòb, ou al chache yon dezyèm djòb. Kan ou vin gen yon dezyèm djòb, sa k vin pase, ou fè plis tan deyò, plis tan nan lari, dèfwa lè w antre lakay ou, ou vin tounen yon etranje lakay ou paske ou pa konn kay ou. Menm timoun yo pa konn ou. Ou pa konn kay ou paske ou tounen yon etranje. Tout sa yo se yon fòm de distraksyon li ye. So, sa k vin pase, finansyèman, w ap bati, ou konstwi, se vre. Men kounya la, santimantalman, nan maryaj ou, ou detwi l, li detwi. Ou konprann sa m di w lan? So, se de menm tou, kounya madanm nan, lè vin gen timoun yo, so madanm nan vin tèlman renmen timoun, li pran tan plis a timoun yo, epi li pa vle bay mari l tan ankò. So, e pa bay non, cheri, se tèlman nou vin gen, nou okipe. Bon, mwen m pa konprann, m pa konprann sans okipe w ap di an, cheri, but pou mwen menm se tan. Se pa pa vle. Pou mwen se vle pa vle bay. Konprann? Anplis, sa fè fò nou kominike, cheri. Enben, se tout atansyon sa ki bezwen, paske kounya la, madanm nan vin gen timoun, so kounya mari a pa gen atansyon menm jan an, epi kounya tout timoun yo pran tout atansyon, timoun yo vin kòm de ka di, li vin yon distraksyon nan maryaj, li vin tankou yon distraksyon nan maryaj la, paske mantalman, santimantalman, mari avèk madanm nan yo pa ka bati, yo vin pa ka konekte. Ki vle di kominikasyon pa fèt menm jan ankò. Pa bliye, eskize lè sa. Pa bliye, lè n t ap pale, nou te di konsa gen 3 bagay ki enpòtan. Kominikasyon, consistency, avèk ekspektasyon. M te di w 3 bagay sa yo enpòtan nan maryaj lan. So, depi 3 bagay sa yo kòmanse diminye, paske se youn ki mennen lòt, kominikasyon, consistency, kominikasyon mennen konsistan, konsistan mennen ekspektasyon. So, depi kominikasyon diminye, vin pa gen konsistan, konsistan, kisa k vin fèt? Li vin chanje wòl ekspektasyon an. Konprann? So, ki vle di lè sa, nou menm nou enterè pou nou kontwole ekspektasyon nou pou wòl lan pa chanje. Konprann? Paske lè bagay sa yo vin ap fèt, li kòmanse distrè, pa gen menm bagay sa yo, slow, epi, tankou, gade jodi a, m an blan, madanm mwen ble. Distraksyon. Kisa l ye? Ou menm, si w ta di, w ap di ki sa k pase, yo distrè? Non. Pa kite sa distrè w. Se jis pou nou montre w sa k rele diferan lan. So, distraksyon, se yon bagay ou mete nan mitan w, li diferan. Konprann? Men, ti pa ti pa, li chanje objektif lan san ke ou pa rann kont. Chérie, à toi. Ah, chérie, oh, byen vit konsa. Ou kòmanse byen pwòp. Ou kòmanse byen pwòp, chérie. Si m te gen mic la, m te di, mic drop. Oh, wow, wow. À toi, my love. Chérie, ah. Ouais, my love. Oh, distraksyon. Ouais, my love. Bebe, kote vèsè a? Kote vèsè a? Kisa? E vèsè. Ki vèsè w bezwen? Ki vèsè w bezwen? Pyè. Kote l? Yeah. Kote l? Chache l pou moun yo, vèsè a. Kòman? Pale, ou poko menm di anyen, ou gentan pale de vèsè. Moun yo ap tande w. Ok, dakò. Di moun yo poukisa w ap vin a vèsè a. Wow, whatever. Wi, distraksyon, cheri, on bagay moun yo pa konprann, m pa di moun yo, dezole, tankou on bagay ki pase nou anpil, sa k vin tankou distraksyon, se apre li fin distrè nou, se lè sa nou wè se te yon distraksyon. Men lè l vini, li pa janm parèt tankou yon distraksyon. Apre l fin kreye yon pwoblèm. Yes, apre l fin kreye, egzakteman. Se sa k fè nou sipoze peye atansyon, e fè atansyon avèk sa. Lè nou marye, se pou n sonje poukisa nou marye. Èske nou marye pou n peye bil? Amen. Èske nou te marye pou nou divize? Èske nou te marye pou yon ti tan? Èske nou te marye, ok, nou fin marye, kounye a tout moun fè wout pa yo? Sa enpòtan. Tout bagay sa yo enpòtan. Se pou n toujou sonje bi poukisa n te marye. Paske n te renmen youn lòt. Nou wè, nou pa ka viv san lòt. E pa pou sa n te marye? Anpil moun yo marye, se poutèt sa yo marye. Waw, m tèlman renmen moun sa, m ta renmen pou moun sa nan lavi m. Pou m pa janm, pou m pa lwen de moun sa. Men lè nou fin marye kounye a, reyalite mete pye, lè nou fin marye, reyalite mete pye, se sa k vin, anpil bagay vin tounen distraksyon nan mitan nou, ki fè, si nou pa fè atansyon avèk yo, y ap koz pwoblèm nan fwaye nou. Yeah, ki vrèman enpòtan. Wi. E se nan menm bagay sa yo nou vle fè nou konnen, mezanmi. Paske distraksyon, distraksyon li vrèman gran, li vrèman, se sa fè nou di w distraksyon li ka vini nan tout sans, paske distraksyon li pa vini, li parèt li di w, oh, m vin distrè w, m vin kraze maryaj ou. Non, li pa vin konsa. Paske ann pran, ann di ke ou menm ou gen zanmi w, ou renmen ke chak vandredi swa pou pran ti tan pou al fè yon ti hangout avèk zanmi w, oubyen chak samdi, oubyen m pa konnen whatever jou a, ou toujou wè ke ou toujou wè ke se moman pou hangout, pou ap pase tan avèk zanmi, pandan se tan ou kite madanm ou de kote. Kisa k vin pase? Si chak jou, chak semèn se konsa, chak semèn se konsa, kisa k ap devlope? Li devlope diminisyon, ki vle di, ti kal pa ti kal, madanm ou kòmanse ap fed. Ti kal pa ti kal, mari ap fed. Ti kal pa ti kal, lanmou ap diminye. Ti kal pa ti kal, relasyon ap diminye. Paske ou pa ka pase yon semèn san w pa gen tan avèk zanmi an. Paske pandan se tan, tout semèn nan, ou nan travay. Ou nan travay, si w travay maten, si w travay 8 è tan, gen moun ki travay 10 è, 12 è tan. So, imajine w pandan yon semèn, w ap travay 12 è tan pandan yon semèn. Pou 5 jou, ou miltipliye 12 sa pa, ou miltipliye 12 sa pa 5, imajine w moun sa kantite awè tan, è tan li gentan pase de lakay li. Hein? Imagine toi. Imagine toi. On moun ou fè 12 è tan travay nan pandan 5 jou, ki vle di ou gentan pase plis ke 60 è tan hors de fanmi w. Hein? Pandan se tan yo di w yon jounen gen 24 è, non, m p ap di yon jounen gen 24 è. On jounen gen 12 è tan. On jounen gen 12 è tan. Lòt 12 è tan se nwit li ye. Se nwit li ye. Amen. Ok? Sa vle di, ou gentan bay jounen an on kote. So, kounye a, nan swa, lè w vini, ou tèlman fatige, menm konvèsasyon ou pa anvi fè avèk fanmi w, se swa al benyen, oubyen, epi oubyen ou rale, ou monte sou couch la, oubyen ou monte sou kanape a, se rale remote ou, ou ouvè televizyon, oubyen ou pran telefòn ou, oubyen ou pran telefòn ou, lè sa ou sou social media, dyalòg pa fèt. Sa se yon lòt fòm de distraksyon ankò. Ou rete e lè sa, w ap scroll, w ap scroll, w ap scroll, w ap scroll, w ap gade, pandan se tan, madanm ou pa gen yon konvèsasyon, se annik parèt, bonswa cheri, kòman w ye? Byen, epi ou fini. Ou pa mande kouman jounen an te ye. Jounen an te byen? Ok. Epi ou fini. Ki pa menm mande. Epi, bon, Twò pale anpil. Twò pale anpil. Epi menm kote a tou se telefòn nan ki rete nan men w, w ap scroll, w ap scroll. Yeah, telefòn nan son fòm de distraction, device, yon device yo kreye pou distraction tou, wi. Yeah, pa manti, paske kounye a sa k vin rive kounye a la, sa k vin pase nan ka sa. Nan ka sa kounye a, ou vin ap detwi maryaj ou san ke ou menm ou pa rann kont. Ou pa wè sa. Ou pa rann kont. Men li son distraction ki la pou ou menm, ou pa fè anyen ki mal. Ou menm ou di konsa ke, non, m pa twonpe madanm mwen, m pa gen fi deyò, oubyen m pa twonpe mari m, m pa gen nèg deyò, m pa gen. Non, se pa sa. Ou pa twonpe l avèk yon lòt moun. Ou pa twonpe patnè avèk yon lòt moun. Men travay, telefòn, yo koz ou twonpe. Paske ou pa bay tan. Paske ou ta sipoze pran tout tan, se konvèsasyon pou w ap fè a madanm ou, paske pa bliye, nou toulède n ap fè yon sèl chè. Pou nou fè yon sèl chè, fò nou tout rete nan sa k rele yon konstan kominikasyon. Yon konstan kominikasyon, de fason ke non sèlman pou m rasire e pou toujou ap devlope, kòm te ka di an, des habitudes. Ou konprann sa m di w lan? So se sa k pase a, paske nan relasyon an, lè w marye, e sa fè nou gen youn nan videyo avan ke nou te fè, nou t ap di, pandan selibatè, nou te di, lè de moun marye, li bon lè ke yo marye bon zanmi yo, paske si yon moun ou p ap janm asepte pou fè 4 èdtan nan machin avèk moun sa, ap kondwi, so alevwa pou rete nan menm kay a moun sa pou lavi. So, sa son bagay. Ki di, se tout bagay sa yo pou n evite kòm distraksyon, pou n evite distraksyon, pou n mete de plan. E ènmi an, ki se Satan le dyab, e nou konnen l trè byen, li jwe yon trè, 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 trè gran wòl pou l ede nou anbeli, pou l ede nou, kòm te ka di an, karese distraksyon sa yo. ki vrèman fò e terib. Li ede nou karese distraksyon sa yo. Paske, lè ou, ann di konsa ke, yes, ou pa gen yon lòt fi, yes, ou pa gen yon lòt gason, men lè w monte sou social media a, lè w monte sou, nan telefòn ou, e lè sa w wè plis, yon pakèt bèl bagay, yon pakèt bèl bagay, ou kwè w ap pase tan, w ap pase tan, w ap pase tan, jiskaske tan an fin pase, epi lè w gade ou wè se dòmi pou n al dòmi. Epi ou lè w monte pou kabann nan pou al dòmi, lè cheri ap di cheri, oubyen madanm ap di mesye, oubyen mesye ap di madanm, bagay sa yo. Nou youn pa ka, nou youn pa ka fè yon konvèsasyon. Paske nou gentan epuize, tout tan yo gentan pase san dyalòg lan. So, se menm bagay. Epi, next day lan, ou retounen nan menm bagay la ankò. Next day lan, se menm bagay lan k pral fèt ankò. Sa kreye distans. Li pa kreye, e chak jou li vin ap ekate, ekate. Yo di, e pa yon sèl kou aprè ou rete, ou vin pa youn ankò a, non? Se tikal pa tikal, tikal pa tikal, epi lè w gade w wè, w ap di moun nan, m pa konn ki, I don't, m pa konn kiyès ou ye. Yeah, epi ou vin ap di konsa. Ou kwè se moun sa m te marye a? I don't really know you. M pa konn, m pa konn ou, bagay sa yo, m pa konprann ou. Yeah, ou vin tou twouve ke moun sa, tout konvèsasyon se anmède l anmède w. Tout jan l pale se anmède l anmède w, paske sa k pase, distraksyon gentan vin devlope nan nou menm, ki vrèman terib. E pa bliye mwen di nou sa, ènmi an jwe yon gwo wòl paske li renmen sa. Li jwe yon gwo wòl menm jan ke ou gade e nan Jenèz 3, jan ke li vin, li te distrè Èv, jan ke li te distrè Èv nan jaden an, pou Èv te ka manje fwi an, pou peche. So se menm jan an, kounye a li vini, li vini menm jan an, li vini an rize, li pa montre w li vin detwi w. Li montre w ke li montre w ke sa w ap fè a bon, li montre, paske, yeah. Gen distraksyon li fè konnen li bon pou fwaye a, pou fanmi an. Yeah, paske imajine tankou w travay pran plis, pran plis èdtan travay, se menm bagay la li fè. Li fè w konnen ke, o wi, nou bezwen, ou bezwen djòb lan, ou bezwen plis èdtan an, plis èdtan ap pèmèt ke plis income antre nan kay lan, e si plis income antre nan kay lan, n ap ka fè sesi, n ap ka fè sela, n ap ka chanje machin, n ap ka fè this, n ap ka fè that. Men mezanmi, tout bagay sa yo, fò pa kite yo pran. Wi, nou konnen tout bagay sa yo merite chanje, tout bagay merite fèt, men se sa fè ke nou di, se sa fè nou di, les deux deviendront une seule chair. Kreyòl la di, tou lè de met tèt ansanm. So, ki di met tèt ansanm, ki di tout sa ki bezwen fèt, se pa ou menm ki pral pran desizyon pou di pou fè l. Nou pale, nou kominike, epi nou fè agreement. Ki di nou ta di nou asepte. Ou konprann? Nou asepte, nou di ok, de tèl lè a tèl lè, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt, de tèl lè a tèl lè, men sa k ap fèt, de tèl lè a tèl lè, de tèl lè a tèl lè, se sa k ap fèt, de tèl lè a tèl lè, se sa k pou fèt, de tèl lè a tèl lè, de tèl lè a tèl lè, men kisa k ap fèt, de tèl lè a tèl lè, men kisa nou fè. So, se konsa tou, lè ke nou met tèt ansanm nou fè l konsa, li vin pi bon, li ede. Li ede madanm, li ede mari. Ou konprann sa m di w lan? So, se sa k pase a. Yeah. E konsa, lè yon bagay nou remake, sa fè nou poko bay istwa pa nou, cheri, apre 11 an maryaj, kisa nou aprann? Nou poko, yeah, y ap vin apre, men kounye a n ap pale kisa maryaj ye, kisa k gen anndan maryaj. Yon bagay ke nou vrèman remake, jan nou te pale, nou te touche sa avan, lè ou pa kominike a moun nan, kounye a moun nan ap vin ap panse yon bagay de ou, san ou menm se pa sa vre, se pa entansyon vre. Epi ou menm w ap panse de moun nan de yon bagay, ki e pa sa vre. Men lè nou pran tan nou vin chita ansanm, epi n ap di, oh, men poukisa m te fè sa? E w ap di, men poukisa w te fè sa? Kounye a n ap di, wow, poukisa m te panse konsa? Yeah, ou te panse, ou, yeah, m te panse, yeah, se pa t sa. E pandan se tan, tout bagay sa yo te ka evite. Yo te ka rezoud. Se e sa k fè lè moun sa, lè yon couple ale nan terapi, li bon, li bon nan yon sans, ou, kounye a, ou gon moun devan k ap di, kite lòt la pale. Paske gen de moun yo pa kite lòt la pale toujou, se pwen pa yo a ki pou pase, yo pa tande lòt. Se, men lè y ale nan terapi a, yo tande lòt la di, non, Epi moun ap di, non, se pa sa m te vle, m te vle fè, se pa sa m te, e pa, e pa, e pa, e pa sa, e pa sa. Se menm bagay sa tou, akoz ke yo pa janm pran chans pou yo chita pou youn tande lòt. So, sa vin koz ke tout bagay k ap distrè yo sou chemen an. Konprann? Paske imajine w, tout bagay gen tan nan lavi w, pandansetan relasyon pa janm gen tan. Ke di maryaj ou pa gen tan vre. Yeah, and me, Sèl, piske depi w antre nan kay la, piske nou nan menm kay, depi w nan kay la, ou pa wè madanm ou nan kay la, that's it. Ou panse tout bagay ok. Ou pa konn kisa k ap manje lòt, ou pa konn kisa k ap manje lòt. Tout bagay pa ok vre. Paske li son moun. Imajine w, fizikman, li son moun, li gen san, li gen bagay, ke di gen bagay k ap pase l, gen yon bagay ki, gen yon zanmi pou l esplike sa. Li ta anvi kominike, gon bagay li ta anvi pale. Men si li pa ka, ou pa ka, li pa ka pale avè w. So, kisa w fè? Kisa, ki moun, ou ouvè pòt la ba yon lòt. Yeah, kounye a ou voye, ou fè sa, ou fè sa k rele a, li pral kreye zanmi, li pral chèche zanmi. Paske li pa vrèman, li pa vrèman gen, gen tan a mari l, kòm te ka di a. M p ap di gen tan. Avèk mari l, li pa janm gen chans pou ap gen sa k rele kominikasyon, pa gen chans pou yo ap hang out, pou yo ap fè, pou yo ap fè des blagues, des audiences ansanm. So, kounye a la, al pral chèche zanmi pou fè blag, pou fè odyans. E sa w tande an la, kounye a tou, ènmi an pral pwofite, paske pa bliye. Pa bliye, li son sèpan rize. Li son sèpan rize, e lè l vini, li vini avèk rizèz lan. Li vin a rizèz lan, kan li vin mete l nan nou menm, li vin ap pale, li vin ap di, li vin ap di. Tou sa, se sa ke nou bezwen konnen, mes bien-aimés. Tout sa yo, li enpòtan paske pa bliye nou di konsa ke ènmi an, li pa vle wè nou. Ènmi an pa vle wè nou, li pa kontan. Konprann? So, nou vle w konn sa, se nan pwen sa nou rete avèk distraksyon an. M panse ke ou aprann kèlke choz ansanm avè nou. E n ap retounen ankò pou nou pale w de kisa ki ènmi an. Pou nou fè w konnen ke ènmi an ki wòl li, kisa, ki plan li, kòman li atake, kòman li bay.